4000 ans après la division des classes sociales, la classe dominante ou classe supérieure, classe moyenne ou petite bourgeoise et la classe populaire, la société plonge dans des conflits basés sur l'inégalité sociale qui affectent même les pays les plus pauvres du monde, qu'Haïti en fait partie. Depuis lors, on a une tendance chez certains gens de la classe populaire de ce dernier, qui désigne une classe dont les individus n'appartiennent ni à la classe moyenne, ni à la classe dirigeante, du fait de niveaux de richesse individuelle inférieur à celui de ces deux classes, qui rongés par le chômage, la misère, le désespoir, la situation sociale, politique et économique, décident de se faire immigrer illégalement dans le pays voisin, plus particulièrement la République dominicaine, pour une vie meilleure. Arrivés dans une forêt surnommée forêt Armageddon, seule la misère, la famine pour manteau, ils commencèrent à mijoter des idées en vue de former des groupes. C'est ainsi se déroule l'histoire de la forêt Armageddon. Chut, men! Mwen nan chache misye, kòmandan! Fè sou fò la, men! Pran zam sou yo, men! Chut, men! Se n pa wè misye non? Pa wè misye non, kòmandan! Kote w wè misye la, men? M pa wè misye. Kote w la, kòmandan? Mesye, m kole, m pa wè misye non, m kole. M kole anba rache a, wi, men. Se zam sou nou, men! N ap tou fè nou fò la, men! Mesye! N ap pete tèt misye, wi, men! Yo, kote w wè misye fè la, men? Shit, men! Oh, shit, men! Gèt, men! Pa wè misye non! Yo, kote w wè misye fè la, men? Stop, stop, stop! Se kwa sa, men? Ou rekonèt sa k pase a? Ou rekonèt misye? Ah, bon, se sou granmoun sa. Se yon gangan li ye, wi. Wè, wè, genlè li ki te voye ti patnè a ki te vin, ki te disparèt talè a. Sa, w ap fistre mwen, ou k ap mennen mwen bò sa, ou k ap mennen mwen bò sa, m ap fistre sa. Mal, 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 mal. Hein? Mal. Kiyès ou ye, brother? Wè granmoun nan yon dyab li ye, ou kounya ou menm nan pale, tout avè l konsa, Mesye, gade malfektè, mesye, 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 gade malfektè. Gade, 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 friti mouda granmoun nan, Jezi. Gason m pe mal. Ou pa bezwen. Mesye, pa bezwen kouri non, kanpe, kanpe, kanpe. Papa vin kote l la. Pa met mwen pase la. Ou pa bezwen fè gason m pe mal. Sa k pase, brother? Di m non, sa k pase? Kiyès ou ye? Fò kanpe tout bat sa pou m di bra, brother. Kiyès ki brother? Ey, ou menm nan, depi talè w ap tonbe. Mesye, mesye, kisa misye vin fè di nou anba raje a la? Shit, man! Men nèg sa pa di m sa la, man! Shit, man! Pa fè shit! Mwen, ya, jodi a m mouri, m mouri, mwen, mwen. Mwen se konsa non, mesye. Mwen se, Jezi. Sa se mwen men nan ale, men. Ann al chèche vòlè a, tande. Sa n fè n ap fè, oh, yo. Mesye, pa mwen sa se mwen. Yo, gran blak, sa k gen? Mesye, nou kanpe la. Kanpe la ki bò? Sa k pase? Fè misye desann zam li an. Sa k pase, frè? Yo, kanpe, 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 kanpe lwen, baz. Kanpe lwen. Kanpe lwen, men. Sa k pase? Desann zam ou an! Yo. Oh, non, men pa sou mwen. Bon, men lè pa ficha, mwen menm, mwen pa ficha anfas pè a, non. Pa ficha anfas. M konnen gwo dyab yo avè m. Bon, si nou pè chita, m chita. Pou m konnen gwo dyab la. Chita. Bon dyab la pou m konnen. Mwen menm nan kounya la, si l tou vire l bab li met men sou mwen. Chita, men chita. Ya, mwen riske m chita. Si nou pa vle avanse pou n chita la pou n manje nou. Ou konn se pa vle li menm. Yo baz, kot nèg yo frè? Yo, m pa konn anyen de nèg yo non frè. Kòman w fè pa konn anyen de nèg yo? Nou pran dil la n al sere? M pa konn anyen de nèg yo. Kòman w fè pa konn anyen de nèg yo menn? Mwen menm chèche m ap chèche. Shit man! Kòman w ap chèche a? Bon mwen chèche m ap chèche m ap chèche. Kòman w fè ap chèche? Yo, si w ap chèche m ap chèche sa. Atansyon wi pa fè chè. Kòman w fè ap chèche? Wi. Men mwen. Men mwen. Ah, presyon. Sa k presyon an? Avanse. Wi. Gad sa misye ap fè la menm. La misye ap leve bagay li a sou mwen menm. Avanse. Gade, gade. Non, desann boutèy ou a non menm pou m avanse. Bon, bay, bay. Obeyi, obeyi, obeyi. Obeyi, frè. Mwen bezwen sot sa pa foye a la, frè. Lè m rive sou 5, ou pa. Ape desann boutèy ou a m fini non. Bagay la kenbe nan men w, bagay ou a leve anlè bagay. Gade kijan l ap pale ak granmoun nan, djab li ye wi. Pa vanse pre m non menn. Pa bezwen avanse pre m tou baz. Bon mwen men katon m ap gaye. Pa peche sa, sa n ap fè menn? Pale nou, pale. On timoun tankou w, ou nan mitan sa, sa nou fè, sa nou fè. Non, nèg yo pa dwe ap leve baton. Si w ap pale avè nou, pale avè nou nòmal. Oh! W ap leve baton. Nou pa yon la pou gonfle nou, nou pa fè sa. An verite, genlè. Mwen, Papa. Yo pa, ou, kòman ou pa konnen. E mwen. Ou menm ki la pou kont ou? Gwo dyab ki se, ki anba bouda Bondye a, men e mwen sèvi wi. Hein? Ou rete la pase boutèy la konsa bò vizaj ou? Avanse, avanse gason. Non, non. Ou menm, m wè ou pa twò mal non. Avanse vin la. Oh. Banm nèg yo baz. Enben mesye men sa n ap fè. Ya, pale m ap tande w. Kòm w ap chèche m ap chèche menn. Ann gaye kò nou pou n chèche sa n ap chèche a. Paske mwen m pa konn anyen. Èske w si li pa nan ou? Mesye m pa gen anyen nan men m. Ann ale, ann al chèche. Pase banm la. Bon, ki rezon ki fè nou nan forè a? Hein? Ki rezon ki fè nou nan forè a? Di m non. Se lave nou pral chache bwa sa, lave nou pral chache nou soti Ayiti. Ayiti nou soti kounya n ap vin Sendomeng, kounya menm nou jwenn ansanm avèk on kote se de nèg anba. Mwen menm m pa fin konn lang sa, m tande pale de gwat. Gwat, m tande pale kounya yo. Sa gwat la? M pa konnen. Sa gwat la m pa konnen non. Kounya yo kouri dèyè nou, kounya nou gentan fè forè a men. M avèk on pil lòt moun, lòt moun al kite nou, kounya on vin anba forè a m jwenn avèk on ti gele. Misye kenbe, misye byen bat mwen. E nèg sa, wi. E misye t sove m bò sa. E misye, pa rale boutèy la sou mwen non, ou wè m pa la. Men mete l sou bò pa m non. Misye t sove m, pou n ap jwenn ansanm avèk ti pitit la. Misye, jan misye pran pòz son towo li Alex oh. Wi, misye t sove m. Gen bon kè wi bò sa, pa bezwen fè l anyen non. Non, m pa la. M tèlman fè moun mal men depi ou konnen yon towo, m konnen pa gen towo pase mwen menm sou latè. Dènye bò sa, sa avè l mwen, silvouplè, m ka sòti. Dayè ou pa ka pran m nan anbiskad, ann ale. Mache non frè. Pran mitan men. Ah misye ap fè kaka ou di m. Yo ann ale baz. Enben l nan men w, ou sere l. Atansyon pa fè chen. Yo sak pase? Sa w deside fè frè? Anben mesye, m ap chache, n ap chache. Li pa nan men m, li pa nan men nou. Sa n ap fè? Sa w ap fè? Ou pap desann zam nan? Ann chache mesye. Ja chache frè. Yo debòm. Fè a fè lòt fè la frè. E veye kò a misye. Dakò, dakò, dakò. Wi, pale avèk misye, li di kote w sòti. Mwen sa pale avèk misye vit. Bon peyi Ayiti m sòti. Epi m te konnen m te konn. Bon sa ou menm ki la pou kont ou bon sa. Kite, kite, kite gason an pale. M te fin tande w li pa t pale. Kounye a m ap tande l. Kite l pale. Donk, jan bagay yo ye bò lakay, m pa t gen le chwa, m te oblije kite anba ti repibliken. Men, jan m te atann ke bagay yo t ap ye an, bagay yo vin chanje. Men sa k pase, a moun t ap monte a, nou rive nan forè a. Fò n fè yon jan pou n al dèyè Milou paske nou pa konn sa Milou ap pran la. Ki kote Milou ye, ki kote l pa ye. Nèg yo vole, m pa janm wè nèg ki t ap mennen nou an. Nèg sa yo rele Boukon konsa. Ye, nèg ki t ap mennen nou an, wi, misye disparèt. E pa Boukon li di w, Boukong. Non, padon. Pa fè sa. Non, ou menm ou toujou anba bouch ou menm, sa fè ap manje w la. Ok, e ou menm? E ou menm, e mwen tankou yon ti mayigwe nan mitan de poulen chwal sa yo. Demwazèl sa men sa k pase. Se jwenn m jwenn li anba forè a, nan kouri nou rankontre. Mwen mande l pou paran l, li di m manman l te ansanm avèk. Kanpe la. Adnel, Adnel. Wi. M byen renmen l, m jeli a la m byen renmen l. M byen renmen l. Non, e pa nan sans m di w la non, e pou ti sè m wi. Ou konnen m gen ti sè Ayiti. Pou ti sè m. M vin fèt anba forè a. E kounya la. Kounya la menm kote an pral, nou kòmanse fè lawout ansanm. Pandan m rive anba la, Ban m eksplike l kòman. Epi m kwaze avèk manman. W ap ka ede nou ou pè? Pandan m rive, oh oh, mwen m panse kèk ti vòlè bagay, lè m ale pou m bif avè l. Pandan m ale. Bif? Sa k bif la? M kenbe misye, m sot plizyè kout frèt. E kòmsi m panse yon egare pou jan l kanpe a bay, m pouse m sot plizyè kout frèt. Oh oh! Lè menm sot dènye kout frèt, misye voup, misye disparèt devan nou an menm. Tèlman sezi. Gade ban m di ka fout mouri. Eh, eh, vin chita la tande. Wè la. Vin chita la. Se dyab la. Se li menm ki chita la. Se li menm genlè ki vin mennen nou la ban mwen. Men poukisa nou, poukisa nou t al leve men sou li? Yo, ou pa tande m di kanpe la? Yo, dan banm! Sa k gen la pa fèt yo? Kanpe la! Sa k pase? Yo, de bagay sa yo m wè la menn, m pa konprann sa y ap fè la non. Shit! Yo, kanpe. Poukisa nou t al leve men sou li? M pa konn anyen non. Bon, li rete l pa vle pale. M pa t la non. E ou menm m ap tande w konnen wi. Fò m tande tout, tout nèt. Yo, dan bang men. E dam sa yo kite l pase avè m ankò. Yo, nou gon sèl opsyon, n ap mennen yo bay bòs la, tande baz. On sèl opsyon baz. E dil la? E dil la? Dil la, n ap gentan jere sa, n ap on sèl opsyon la baz. Si bòs la konnen di nou pa wè chòz ankò, l pa bon pou nou frè. Medam yo ka gen kontwòl dil la tou wi. Yo, ann ale avè yo, pa Nou pral avè yo. Mache! Mache le di. Mache. Atansyon ou pa pete je w, pase gen kòb nan ou. Yo, mache, mache, mache! Anba forè a la? Wi. E yon lè konsa, kounya la, pandan mwen m avèk manman m Ayiti. Men misye gentan di nou pou li deja. Misye gentan di nou pou li deja. Li ka toujou anba la. Kounya la, pandan m chita nan lakou avèk manman m konsa, manman m t ap lave, epi tou, anpil bal t ap tire deyò a, epi pandan m chita konsa, te gen yon gwo chen nan lakou a, chen an pran bal. Kounya la, manman m pase anndan, te gen yon panye ki te plen rad mwen menm avè l, li nèk pase l pran rad nou yo, l mete yo nan yon valiz, epi tou nou, li pran wout la. Kounya lè m mande l kote m ta prale, li pa t janm vle di m kote l prale avè m. E apre sa, kounya la, m wè li pran, li moute sou lanmè, epi li vin anba raje la avè m. Kounya nan kouri kouri, li pa, pandan yon moun ki t ap kouri dèyè nou, li pase nan yon wout, m pase nan yon wout. M pa janm wè manman m ankò, kounya la m vin pantan sou li. Ka grav, ka grav. Ey, kòman ou fè avèk gwo zèbri sa? Yon bèl timoun. Ka grav, ka grav. Fèmen bouch ou la ou menm nan. Sa vle di, wè. Pa di w pa pale avè m. M ap tou al lakay mwen. Mwen, bon, kounya la. M sòti anba raje m ap. M gen pitit tou. M gon gwo gason. E fò m konnen lè yon timoun pale. Pou jan w pale la, si kè m pa t di m, m te sipoze kriye. Men kòm dyab la pa fout konn kriye pou mwen. Men kounya nou pa la. Kòman manman w rele? Manman m rele Sibèti. Oh, non sa l gen? Ou pa ou menm nan kilòt pèpè ou rele? Manman w pa te ka pa fout, manman w pa te ka pa fout kite w anba raje a. On moun pa ka rele Libètin. Li pa rele Libètin non. Pè a, fò met baton an sou do pye misye. Pou moun nan rele Libètin pou l pa t kite w nan raje a. Non, e pa fòt li, e moun nan ki t ap kouri dèyè nou an wi. Oh, oh, Libètin. Ok, men èske si, èske w bezwen jwenn manman w? Wi, m bezwen jwenn manman m mwen menm nan. M bezwen jwenn manman m. M al lakay mwen. Si m ta fè w jwenn manman w, e, non, e, fò m, kòmsi. Fò m ta fè yon vye plase a manman w epi pou m ta fè. Bon, kòman pou fè vye plase a manman m nan? E mwen men, e pa gratis ou fè sa pou mwen frè. E pa dat m nan raje a. Mesye, se gen. Bon, Bondye w gen pitit, kot madanm ou? Se gen lon blofè li ye. Li mouri lontan, li mouri lontan. Se gen lon blofè li ye. Kòman fò, kòman pou ta fè? Kite l pou wè. Talè, talè. Wè si l al fè jwenn manman. Talè, m bezwen jwenn manman m. Enben, sa. Talè pè a. Si m, èske w ap asèpte pou manman w ta? Kòman pou manman l ap fè la? Oh. Gen lon blofè w ye pè a. Gason. Nou tal, bòs, bòs talè. Ou mèt chita, ou mèt chita. Ou wè la ou gentan pitit fi m non. Pitit fi m. Kote pase lè fò pè a tande pè a yon blofè li ye tande. Kòman, kòman li pè a? Pè a pale. Bon, kontinye byen avè l. Mesye, kot misye fè la? Si m jwenn misye la, m fann tèt li. Misye gentan sove. M gon jèn ti gason la tou. M poko konnen non. Si m pran manman fò l. Si m pran manman fò l pran pitit la. Mwen renmen nou, mwen renmen nou deja. Mwen renmen nou. Ou renmen l epi w pa fè l jwenn manman. Y ap touye w, y ap mete w nan chodyè yo pran w. Ou tande? Sa vle di m ap pran manman epi pitit mwen ap pran. Non, talè, m ap fè yon ti renmen a manman m. Sèl jou w ap fè m jwenn li epi m ap tou ale avè l ou p ap renmen avè l ankò. Enben, depi w ale m ap tou fè yonn nan nou pèdi nan wout la wi. Kòman m pa fè sa. M pa konn anyen. Oh, sa k gen la? Nou poze wi bro. Gad misye menn, se sak pase menm papa? Ah ou konnen menn, m anba forè ou lage m wap mande m sak pase. Kòman m lage w la? Bon m tap mache avè w disparèt menn kounye w di m lage w. Kòman moun lage moun? Nou chak te fè nou yon wout bro. Sa k gen menm, sa k gen menm, sa k Paske m pran anpil kou menn. Ou pran kou. Wap mache pou kò w nòmal ou pran kou? Apre sa ankò yo rele m ankò pou yon dil, bòs la rele m, dil la pase kaka, anpi kounya la wap pale menn. Papa wap mal jwe baz. Mal jwe non. Ou konn valè, èske ou konn valè tan m fè anndan raje sa map chèche w? E mwen menm? Youn ap chèche lòt. Pase menm. E kot bòs la menn? A m ta misye, misye deplase menn, m pa gen kontwòl misye non menn. Kijan w fè kite bòs la deplase pou w pa gen kontwòl bòs? Misye pral pran azil papa. Anpi tou bro. Fò m pale avè w tou tande, tande, desann vwa w papa. Fò w gentan wè depi jodi a la ou sipoze ban m respè a. Non sa, se sa pou m bay respè, paske se sa k manman m bay. Ou ka ba l respè, ou ka ba l respè men pa bliye ke m gentan sou tèt ou. Non, e pa sa non, m gon dil deyò a la, lè fini w kwè m gon lòt jwè ansanm avè m. Ann kite sa, ann kite sa. Ou gon lòt jwè avè w? M gon lòt jwè ansanm avè m. Epi pa fè bagay yo san prensip tande papa, ban m di w. Bòs lan p ap la. Gason m, sa w, kòm nou di se nou menm ki jwenn demwazèl nan baji a, m pa konnen sa w di. Mwen m pa di anyen sa non, misye pale non mwen m pa konnen. Tande, mesye, m poko ka konprann nou non. M pa fin konprann sa n ap di a. Talè, pou nou ede yon moun, sa vle di fòk nou jwenn yon enterè, pa vre? A ki kè mesye nou. Ban m di w yon bagay gason m. Dyab sa ki fout nan boutèy la e fout Bon, sa pa mete bò kote. E dyab manman w a pa bò isi. Frè, ou pa ka manje m non mwen. E pa dyab la k ap renmen avè mwen. Non, talè, bon, sa, pè a, pè a, pè a. Ou pa konn moun mwen, pa fè gason. M bezwen sòti, m bezwen sòti. Moun ba, fon bozo lè m ap pale avè w. Kòman fè, kòman fè pou ede m Nou de sa mwen nou son timoun, se timoun. Bòs lan p ap la. A vle di bòs la kite tout bagay nan men m. Ou tande sa m di w lan? Kòm ou pa t la, m t ap fè tout tan m ap chèche w, m pa gen kontwòl ou. Kidonk misye pa t wè w tou pou l te ka pale ansanm avè nou. Donk misye pa la. Ou tande? A vle di e mwen k pral jere baz lan. M konnen ti sou moun ou ye. Bagay sa k nan men w lan pa bliye mwen k mete l nan men w. Ou tande? A vle di e mwen k pral gen kontwòl bagay yo. Èske w tande m? Wi bòs la, pase m tande sa w di a yon sèl bagay. M gon dil. Bòs mwen te rele m. Lè nou jwenn misye, nou jwenn dil la, epi dil la se yon fo dil li ye menn. Paske misye la, nou gen, fò n jwenn misye menn a dil la menn. Depi dil la se yon fo dil li ye, nou pa bezwen nan bagay fo dil. Epi tande non, fò w vin a patnè a mwen. Li gon bon ladan se de l ye menn. Paske misye kouri avè l. N ap jere tout bagay. Sèlman vin a moun ou di w k avè l la, fò w vin avè l m wè misye, fò m Ah ok, abyen, te m al dèyè misye, misye te yon kote la bay. M ap tou al dèyè misye. Pa gen pwoblèm papa. Abyen m lage. Met cho non. Ya pa gen cho non. Ya. Fòk li renmen avèk pitit gason w, fòk fòk renmen avèk manman l. Ki teyat sa? Enben pitit gason. Nou nan yon sitiyasyon, jodi an nou ka nan sitiyasyon demen se vo ladan l tou wi. Ban m di w. Sa vle di pou yon moun ede w. M nan forè a la. M bezwen parèy pitit gason m nan bezwen parèy. Wap ka renmen avèl, wap ka renmen a manman, wap ka renmen a manman, wap ka renmen a manman. Yeah, parèy. Wap ka renmen a manman. Anba rak la la chaje. Oh, gade pouvwa. Talè, talè, talè. Gade pouvwa gwo dyab la fout ban nou. Ey, talè. Kisa n ap fè la nou menm? Non. Ebyen se marye m, m Gason, malpwòpte. Se m rele gwo dyab la la. Gason. Talè, pa met ba konsa. Sa ki la gason? Gason. Gason. Ou fout gen gason nan gason wi. Ou gen gason nan gason. Men sèl bagay pa bliye. Granmoun granmoun nèt. Granmoun granmoun nèt. Ou menm baton sa w manyen la. Li pa konn sa l fè a, li pa konn sa l fè a. ye la? Sa k ye menm, sa k ye menm tou? Hein, vin fè kaka anba raje la. Ay, raje manman papa li ye, vin fè kaka. Èske raje sa, raje manman papa li ye la? Vin fè grimas sa la, hein? Sa k ye menm tou? Yo kanpe mwen dèyè men. Sa k ye menm? Avanse sou mwen.